Baz, si w pa fè kè m sote, baz, ou t ap jwenn nan manje a menm. Ah, monchè, men ou visye anpil, men. E ou visye pou manje m pou mwen. Ah, monchè, ou visye anpil, monchè. Non, monchè, manje m pou mwen, baz. Ti kal manje, men. E pa mwen. Ah, monchè, men, ou visye, monchè. Tande m, tande m, tande m, baz. Ou konnen ou pa t konnen, men, jan m pa t bon, men. Ou visye konsa, men, ou disparèt pou ti kal manje, men. Manje m pou mwen. Ah, monchè, ou Epi se mwen k visye ankò. E ou k visye, baz. M pa visye, monchè. Ou k visye, baz. Oh, monchè. Bon, m di w, wè, si w pa ret anfas mwen. Tande, si w pa ret anfas mwen, ou mande m pou ou, sa k gen la menm, m ap bay. Men w parèt pa dèyè do m ou fè kè m sote, baz. Kisa pou te fè? Kè poutèt m janm parèt sou ou a, men ou disparèt konsa menm. Wè, e pa mwen ki chwazi disparèt. Depi w fè kè m sote, m ap disparèt. Ah! Ou konprann? E vre? Wi, se yon pwen konsa l ye, baz. Si w enterese menm, ou ka mennen w kot parenn mwen, epi parenn mwen Ajimal, l ap tou konprann. Oh! Sa misye di? M pa konn si. Oh! M enterese wi menn. Ou enterese? Wi. Ah men sa w ap fè. W ap just ale, w ap achte yon kola, ou konprann? Yon balèt, epi konnya la, epi w ap rejwenn mwen anba pyebwa makou a, kote ou konnen nou konn rankontre a. Bò kay parenn ou anba? Wi. Kounye a w ap annik jwenn mwen la, apre sa m ap mennen w. Ou wè misye menm? Ok, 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 baz. Ebyen pa gen pwoblèm. E pa fòt mwen, baz. Ou pa sou trèt mwen ankò, baz. M p ap trèt ou monchè, m p ap trèt ou monchè. M p ap trèt ou monchè. Ah, m p ap twò ba w kola non. Ah monchè, nou e zanmi nou ye, zanmi nou ye. Èske ou disparèt? M pa disparèt ankò monchè. Ok, ok. Ok, ok. Ah men ok men. Pa gen pwoblèm, kolèg. Ah men, kòm se sòti w ap sòti, mwen m chita la, m ap pran ti van toujou. Enben, pa gen pwoblèm non. Paske m gon nèg m fè ap tann mwen lòt bò a baz. Mwen pa t menm bon non. Ou pa t bon? Mwen pa ta janm sa zanmi mwen ye. Ah men pa fòt mwen non baz. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok kolèg mwen. Ah men ok. Ah m pa pral lakay la kounye a menn. Ok. Ya. Fòk m ta degaje m la wi, m mennen misye ak panpen an la menn. Li ta itil menn. Paske se jèn gason li. Misye, depi maten ke misye fè m chita la misye. Depi maten. E vant mwen ap bouyi, m pa bon. M pa bon menm men nèg sa yo tèlman mechan. Fò m al fò. Kòman m ap tann misye la tou? M ap tann li paske m grangou mwen menm. M grangou. E nèg la di w vini, nèg la pa konn kòman w ye. Gen premye manje ki nan bagay la. Se kèk manje ki nan bagay la, bon mwen m ap tann li. Bonswa madam. James, James, m tann li la wi. Ou pa wè l mwen? E vre? Non, m te jwenn avè l anba. Ah, ebyen, depi w te jwenn avè l la, l manje spaghetti anba raje. Kisa? E vre? Depi maten misye fè m chita la, m pa janm wè misye non. Kisa? Chak lè yo vin jwe domino la, yo toujou mande spaghetti. Ah bon? Kounye a misye fè m peye sa mwen menm. Wi, m kisa, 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 men kisa misye fè m la? M wè manje a, misye di m se matant li. Ebyen ok madam, pa gen pwoblèm, mwen pa ka rete m ale. Ebyen ok madam. Misye fè m kalite bagay sa. Depi maten, vakabon an mete m chita la, pa janm wè l. E vre? Ebyen m ap fè misye peye sa. Paske grangou nan vant twò pa dous. M ap fè misye peye sa. Yo di grangou nan vant se mizè. Ebyen ok, m pral fè misye peye sa. Hey, bon, men non. Gad yon poul manje mesye. Sa manje pase lajan lapès. An verite tonnè kraze, ou genlè gon baka andan vant ou. Enposib. Ou wè. Mezanmi, fòl ti bèt la prèske plen, prèske dispoze wi. Li rete yon pren pou l vare tout ti manje a nan men. A mwen m pap ka rete nan bò manje tout lasent jounen, fò m al travay, fò m gon bagay m ap fè. M pa ka tout tan nan bò manje tout lasent jounen non mwen menm. Fò m jwenn yon moun kanmenm pou m bò gade. Lè w ponn ze yo la, bagay sa yo pou m jwenn, pou m jwenn pou m manje, pou m fè lestomak tou men. Wi, m pap ka nan rete a bò manje. Manje non salòp. Pa vin fout fè bagay ti a la. Oh, sa gen la Wendy? Monchè vin non, oh, m te byen bezwen w men. Monchè, pi wè lè m t ap rive men. Ou ta pral frite wi? Non, e pa frite monchè, ou konn kòman bagay yo ye. Kijan bagay yo ye? Bon, e pa fè visye w ap mache regle Non monchè, ou konnen mwen menm depi m grangou m pa ka chita nan kay. Ebyen depi w grangou, e travay pou al travay men. Non monchè, bon pa gen travay monchè. Pa gen travay men. Sa gen la? Ah, li nan men w papa. Sa w fè la, a ba w gon kòk men. Ah monchè, se yon ti poul li ye frè m, li pa kòk. Ah, yon ti poul? Okontrè se ou m te bezwen la menm. Paske m bezwen yon moun, m te bezwen yon moun la pou m ba l gade l, ou konprann? Ah, ok, ok, ok. Bon, enben, jan w pale a la, w ap ban m gade l? Bon, kòman m ka ba w gade l, men a yon kondisyon. Enben, ban m kondisyon an. Enben, kondisyon an li senp. Ou wè, kote w wè li la? Konn ponn ze, w ap degaje w, ni m ba w manje ze yo, m konnen jis yo ye. Non monchè, pa gen bagay konsa. Wè gade w ban m gade monchè. M ap ba w gade l. Depi l fè ponn ze, w ap kite l la pou l kouve. N ap separe ze yo? Non monchè, m pa di w n ap kouve, se ti poul yo n ap separe. An ti poul yo n ap separe? Wi, kon a Men talè, jan m wè a la, li sanble yon kòk wi. Kèt men se yon poul li ye m di w. Oh. Men kòm ou di m se yon poul, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Ou konnen, m di w se yon poul li ye frè m, li pa kòk. Si l te kòk ou ta annik wè sa yo pi wo, ou konprann? Ah, ok, ok. Li sanble a yon poulèt vre. Ay, sa t ap gentan men wotè. Ah men ou pa konn slogan lari a bay. Ou pa chanje nan lari a tout nèg yo chanje grenn yo. Epi mwen m ale ka yon doktè menm, fè yo chanje sèks li. An, sa vle di ou vle di m se yon kòk li te ye? Oh, oh, pa souke l fò papa, pou pa kase ze andan moun nan. An, gen ze andan? Wi, gen ze andan la, patizan. Wi, kounye a la w ap gade l pou mwen, epi m konnen fò w ba l manje, tou kenbe sa. Ah, ok. Epi m konnen w, Non, monchè. Si bagay sa e pou li, li e pa pou ou, non. Non, monchè. Ou ka l boukannen l, ou konnen ou ka l boukannen l, bagay sa pou ou manje. Ou konprann? M ap ba w gade l la, degaje w, kon ponn ze yo. N ap separe ze yo? Non, n ap separe ti poul yo, kon l kouve. Ah, ok. Ti poul yo n ap separe. Sèlman, m pa nèg ki Men si m grangou mwen, m ka bouyi yon grenn ze? M pa nèg ki play, m di w. Kòman? Bon, gade w, m gade l. Ah, men m ba w gade l, men m pa di w pou manje ze yo, non. N ap kite l kouve de grenn. Kòman de grenn nan? W ap kite l kouve tout. Dayè, e 100 ze l ap pran. Ah, 100 ze? Wi. Ah, bon, te kontwole l, li tou gen 100 ze anndan? Doktè k di m sa, wi. Ah, ok. Ah, men gen youn anndan deja. E pa youn ki anndan, li gen 100 grenn ze anndan. Chak jou youn devlope. Ah, ok. Men pa gen pwoblèm non, mwen m lage mwen. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ah, n ap ale. N ap ale, papa. Ou konn bagay yo ye, ou konn kòman bagay yo ye. Ah, men ok, pa pase kò l non, men pou ze pa gaye anndan vant li menm. Sèlman m wè w pran poul sa. Se, m gentan sonje ti poul la la, m pa t sipoze bay misye non men. Ti poul la konn retire strès nan lè m chita bò kote l bagay sa yo. Kounye a ou gen pou wè la, misye gen pou l al boukannen ti poul la. Antouka, se tou, m ap fout tire l tou baz. So this one dedicate to all the people them who a suffer all over the world. Lord have mercy, Lord. Now it a ring inna mi ears, it a ring, it a ring inna mi ears, it a ring. Now each and every day we hear poor people crying. Cannot feed the elders, cannot feed the suckling. Mi father. Sa m di nan baz men, sa k pase mesye men? Ah, move nèg ou ye monchè. Ah monchè, yo, monchè. M pa ka vin nan baz menm, paske misye twò fòkè menm. Yo, si w konn kisa misye fè m avan yè. Sa misye fè w menm? Avan yè menm, m kwaze misye anba a menm. Pandan m kwaze misye, yo, m pa ba w manti, lè sa m pa bon menm. M pa bon frè. Wi. M kwaze misye avèk yon valiz, yon valiz frè. Kounye a la, pandan m kwaze misye a valiz la, Wi. m di, m esplike misye menm, m di misye se kote l m prale frè. Pandan m pral kot misye, misye voye m lakay li an. Yo, m fè jounen an m ap tann misye. Jounen an m ap tann misye, m pa janm wè misye menm. Yo, lè m kwaze sè misye a, sè misye a di m konsa, misye al nan yon raje menm. La, al manje manje a frè. E poutan m pran sant manje a wi. Ah monchè, ou sou moun anpil tou papa. Sa fè sa menm. Ou sou moun monchè. Ou pa ka fè sa menm. E bagay visye l rele tou papa. Ou pa ka wè nèg la ap pote yon bagay pou matant li min epi pou ou fè konprann e manje l gen ladan l menm. Sa k te dwe manje l gen ladan l menm? Se menm nou menm nan. E menm nou menm nan. Ebyen ok. Ah, ou visye anpil wi papa. Ah bon m di w ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm frè. Ebyen ok frè, n ap jwenn. N ap jwenn. Ah bon m di w. Ebyen ok. Yeah men, n ap jwenn. M ap tann ou tou wi. Ebyen ok. Mesye! Ah! James rele menm bagay la li te fè m, li fè misye tou menm. Kat! Men misye pa moun non papa. Ah! Misye pa moun vre menm. Si l ka fè sa, kòm misye te di m konsa l ap ban m yon bagay, m pa ka kont nèg la non. Fò mwen ti vre non. Ah! Oh! Mwen ti vre non men. M ap gade yon poul. M ap gade yon poul. Li pa janm pran yon grenn ze. Pa janm pran yon grenn ze non. 4 mwa. Epi vakabon an di m konsa, li chanje grenn li. Li chanje grenn li. Menm tout lide m di m se yon kòk. Tout lide m di m se yon kòk wi. Afè bagay chanje grenn sa mwen m pa konnen. Tout lide m di m se yon kòk. Men li pa janm pran yon grenn ze non. Men li, men li, men li. O, li chanje grenn li. Epi men m ap gad grenn li la. Men m ap gad grenn li la, li chanje grenn li. Monchè, mwen m pa ka nan bagay sa mwen. E m dwe dam nan deja. Mwen m pa ka nan bagay sa mwen. Bon, m pote l ba misye, misye ap pran yon kat. Wè fè m gen kouto mwen menm. M ap tou ba sa kouto, misye pa bezwen nan pran kouto lakay mwen. Ale, al pote l ba misye. Gade misye, misye gen konn nan kaka avèl menm. Tablèt la banm pwoblèm, bay misye ranje tablèt la menn, gade kaka mesye. Misye pa konnen mwen m pa jwèt nèg non menn, shit, misye. Kèt, misye gen pou konnen mwen. Shit. Pral kote sa? Pral kote sa? Nèg sa twò sòt pou mwen. Ou pa wè yon nèg tou sòt konsa. Natural beauty. Kounye la pa gen moun nan kay la? Pa gen moun nan kay la? Li tande vwa kòk la. Gade yon tenten. Kòk ou te pou m gade pou boulèt la mete pou grenn yo nan dèyè l. Li pa janm kapon. E sa vle di se ou k ap frape m pòt konsa? Fò m frape l menm paske mwen m depanse lajan m pa te manje pa t manje. Gade yon tenten mesye. Ou konn konbyen kòb pòt sa koute? Konbyen kòb m achte mayi pou m bay poul sa manje? Sa w vin di m la, pa gade m ba w gade w. An bon m gade l menm. Ou te di m li gen 100 grenn vyann ladan l. Men de boul grenn yo. Ouvè pòt la pou m moutre w de boul grenn yo. Kòman pou ouvè pòt pou m pa konprann. M wè ak kouto nan men w, lè fini m pa konprann ou. M ap kou w ka w ap kou w. Men ma sa antre non men. Men. Men li, ou wè de boul grenn yo men li. Men yon boul, men yon boul. Ou ta ka doktè. De boul grenn. Sa e de boul grenn. An w ap gade zo poul la w ap di de boul grenn ye. Mezanmi o. A e ou son aspè. Gade, bon gade, bon bon. E, talè, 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 papa. An mwen fè avèk. An men kou mwen vin goumen la? Men monchè, an ap kou ka. Ban m di w, ban m di w kijan sa fèt. Men fò kado l. An men fò kado l. Kòman m fò ka men? Dèyè vòlò ye? An pa gen, ban m di w. On poul pa ka gen 4 mwa nan men w depi l ap ponn. Lè w miltipliye. Kòman fè? 4 mwa l ap ponn? Wi. M fè 4 mwa m ap achte manje, li pa janm ponn. A men chak jou li ponn on ze wi. Chak jou li ponn on ze, lè w miltipliye 4 mwa pa on grenn jou, ou pa konn konbyen on mwa pote. Ban m moutre w, ban m fout bagay. Pa montre m ladan l. Gade, pa di sa, gade, degaje w pou wè sa w ap mete w deyò lakay mwen tande. Mete w deyò lakay mwen an. Mete w deyò lakay mwen an. Se ranch a fè m goumen men misye, men tablèt la fè m menm kaka a. Shit. Yo bòs sa, sa ki gen la frè a? Yo poze wi man. Ki menm bòs sa? Yo m poze papa. Yo m pa gen kontwòl ou non frè. Ah m poze man. Ah yo m bezwen w. Sa k gen man? Ah m bezwen w man. Sa k gen man? Ah depi bòs sa depi wè m di m bezwen w. Enben menm la a pa la. Ah yo. Yo m tèlman bezwen w frè. E mwen. Ah patnè w gen pwoblèm frè. Ou kwè depi w gen pwoblèm bagay de se ti bagay m ap jere sa. Ah yo m pa ba w manti de twa nèg ki ap ranse avè m wi. Kòman? Ah monchè bon pou m la menm pou gen nèg ap ranse avè w menn. Oh non nèg yo ap mal ranse avè m frè. Dayè se sèl ou ki ka ede m menn. Sa k pase? Dayè se ou menm ki pou ban m vizibilite lòt nèg yo epi pou m ka rive sou nèg yo granmoun yo. Kòman? Sa nèg yo fè w menm? Sa nèg yo fè w menm? Monchè se reponn mwen si w ap ede m wi ou pa menm. Ou konn depi w vin kote m black la, m pa ka pa ede w menn. Yo, ah monchè. Depi w vin kote m pa ka pa ede w menn. Yo, avan yè nèg yo fè m yon peche. Gwo peche nèg yo fè m. Yo, m di w konsa wè pandan m ap rive menn, m kwaze jwè a menn, jwè a voye m al tann li. Fè jounen lakay li, m pa janm wè misye menn. Ki jwè sa, ki jwè sa? Ah, James Ray menn. Se bon bagay sa. Wi, mete w deyò menm wi. Ok, m fin depanse lajan m. M fin depanse lajan m, m achte mayi, m bay kòk ou a manje, ou di m se poulèt la. M depanse lajan m ba l manje, kounye la ou mete m deyò, pa vre? Sa w te konprann? Sa e sa fè w vin avèk kouto w la, ou vin pran mòso? Pou m pran w ka, m pran w ka. Se pou tann li te, e pou te touye l depi lakay ou an ta. Non monchè, gade lè pou m gade l. Monchè, gason, depanse lakay mwen. Ok, mwen lakay mwen tande, m ap voye machin nan vin touche kò mayi a nan men w tande. Ah men ok, di l vin non. Di l vin non pou m konnen si m te parèt devan lakay li m al mande mayi. Ok, lè w te plimen poul la, w a te plimen tou. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ou gen avè m tande. Enben ou gen avè m. Ok, pa gen pwoblèm. Ala de tenten papa. Chak kote ou pase, men pèp ayisyen tonnè kraze. E vòlè yo ye vre wi tonnè kraze m. E vòlè yo ye. Kounye a, men ni wi, gade, gade, gade eta ti poul la mesye. Bon poukisa misye pat fè yon bouyon avè l pito? Sista! Wi freo! Pa gen anyen nan kay la? Non pa gen anyen non. Ala de salopri papa, men poukisa w pa ou pou dat ou depi maten preske lannwit la ou pa janm fè anyen? Oh m ta pral fè manje m tande pawòl poul la, m kite l m al kwit ze pito. Men kot veso, kot ze o? Ou pot veso kot ki ze? Bon ou San ze, ou te pale de san ze. Ou pa wè eta ti poul la, li pa kite anyen nan mouda ti poul la, ou pa wè eta ti poul la. Men gade, li tèlman tate mouda ti poul la, ou pa wè? Men mal mouda l genyen wi. Mezanmi, eben kounye a ou pral opere l ankò pou l ka ba w lòt ze oubyen w ap toujou kite l konsa? Ah bon genlè doktè a menm se kaka l te voye nan mouda ti poul la, bon si misye di li pa janm fon poul, li pa janm fon ze. Li manje ze yo. Ayisyen konn bay kado bagay pou yo ba w. Men sa pa sanble poul ki ta ponn tou non. Men freo, vrèman vre ou di ka te chanje grenn, pa chanje grenn nan vre. Non, genlè doktè a ka ban m yon fo grenn. Doktè a ka ban m grenn an plastik. Li ka ban m yon fo grenn. Antouka, ou pa gen manje la, bon, m al chèche yon ti manje nan m ou pa gen? Gen mayi, m al di yon ti mayi bou anndan. Ah, men ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ah, men, rete la, tande, ou lakay ou. Pou mizè m pase avè w. Yo, ah, bon m di w, men, misye fè kaka, misye, wè, ou konn sa k pi bèl la, misye a Jerry, men. Yo, m ap esplike Jerry bagay la, men. Yo, se sa ki plis nève m nan, wi, men. Depi m kwaze nèg yo, m ap fè tèt yo, wi. Pa gen pwoblèm, n ap jere tout bagay, n ap jere tout bagay, n ap jere tout bagay. Klè, oh, klè, monchè. Konn kiyès pou ta ban m la? Fè m chèche jwenn Jeffrey, men. Chèche jwenn Jeffrey, epi ban m lòt nèg pou m ka rive sou nèg yo granmoun, men. M gentan di w m ap jere tout bagay. Konsa tou, yo gon pwoblèm, men. Yo, ou kwè m pa ka bloke nan vil lan, men. Sa k pase, M ba yon ti malandren ranje sa pou mwen, men. M gentan peye l tout kòb li, men. Epi sa tande a malpwòp, tablèt ap fè m menm malpwòpte ankò, wi, nèg yo, mafya nèg yo ye, mafya nèg yo ye deyò a. Mwen, m pa nan kaka avèk vòlè, men. Mwen, m pa nan bagay sa, frè. Ou konnen lajan m pa fèt konsa. M ap jwenn nèg la e m ap kill li. Depi m fè kaka, m ap kill li. Grangou nan vant se mizè. Sa vle di. Ou konn bagay sa, bagay la se konsa li ye. Non, bagay la enposib. Sa vle di misye kite w grangou menn. Kite w fè jounen an grangou. Misye fè m fè jounen lakay li an, misye di m l ap vini. Ok, m ap jere tout bagay. Klè, yo, misye di m pa ka pa jere tout bagay. Misye di m l ap vini menn. Yo, ah, bon m di w menn, lè fini sa k pi fè m mal la, Jerry rantre nan. Oh, ti mesye sa gen la? Yo, men. Kòman? Oh, sa k pase nou la menm? Ah, yo, avan yè, ou fè m yon bagay ke m pa renmen, menn. Kisa m fè w pa renmen la menm? Ou fè m al chita lakay ou a, menn. Ou fè m al chita lakay ou, ou pa janm vini, menn. Bon, ban m fon ti chita la. Ah, mwen, m pa nan chita bò kote w, frè. Sa k pase misye la? Yo, m pa nan chita bò kote w. Anben, kanpe pou m esplike w sa m ap esplike w la. Ah, yo, mwen menm m pa bezwen tande anyen. Ok, ok, si w pa bezwen tande, m ap pale avè w. Misye rankontre m anba baz. M di misye konsa matant mwen voye rele m, m ap pote yon bagay ba li rapid. Lè m rive kay matant mwen an baz. Menm kote a, matant mwen vini endispoze men nou kouri avè l lopital. Yo, mwen m pa nan chita pre misye menm. Epi menm kote m rive avè l lopital la baz, se e maten an la m rantre lakay mwen baz. Ah manti monchè. Se pa banm manti. Bon m kwaze sò la, sò la di m konsa, ou fin fè manje ou mete nan vaz la, w al manje nan raje a. Se sa sè m lan di? Wi. Wi, se sa l di. Ok, sa vle di sa w vle fè la menm? Hein, kisa? Bon, menm, admettons ke se manje m li te ye baz. Sa w te vle fè menm? Sa w vle fè menm? Non, se pa sa. Ou konnen grangou nan vant se mizè l ye. Grangou nan vant se mizè l ye. Bagay la pa konsa non, mwen esplike mafya m regle, mwen m pa regle bagay manje, men se bagay pou nèg la ap mouri, nèg la grangou, sipoze jere nèg la, mwen m pa regle tout bagay sa. Non men misye m gen avè w, m gen avè w. Yo, gade pwochèn fwa, pwochèn fwa m kwaze w, pwochèn fwa m kwaze w m ap met nan men w. Anben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mwen jwe lari a mye mwen menm. M pa gen pwoblèm avè nou. Ni ou, ni misye, m pa gen pwoblèm avè nou. Mwen jwe lari a mye mwen menm. Mwen jwe lari mwen bagay sa pa difisil pou mwen menm. Lè nou santi nou kapab la, n a afwonte, ok? Pa gen pwoblèm avè nou. N ap konnen ki nèg Okap kisa yo fè. Yo, n ap kwaze avè w. Gade, n ap kwaze avè w. N ap ni ou, ni ou menm ni Jerry. Ebyen, ok. Pale de nèg Okap, pa de pòp non, tande. Sa m di w la. Wè la, gade, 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 gade. Sa e fanmi l lan li ye, tande, de pòp non, pa sa. Ak tout respè m, tout onè m ekri n yon lèt ke m potko vle pibliye. Lan non tout Ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye. Obligasyon mwen konsène paske m pa t vle pou n bliye evazyon pèp sa. Se nou k lakoz richès tè sa.